N ap pwofite vrèman salye e remèsye doktè Juma ki avèk nou jodi a, ki fè vwayaj la depi Nairobi. Who's translating for, kiyès ki tradui pou madam Juma, silvouplè? We thank you for making such a long trip from Nairobi, Kenya, to be here with us today. Se vrèman yon plezi pou n akeyi delegasyon an jodi a Pòtoprens. Pleasure to welcome the delegation to Port-au-Prince. N ap kòmanse evidaman pa remèsye prezidan kenyan an, prezidan Ruto. We start by thanking the President of Kenya, His Excellency William Ruto, pou angajman li pou l apiye Ayiti pandan moman difisil sa a. For his commitment to support Haiti through these difficult times. Evidaman, n ap remèsye pèp kenyan an tou. We're also thanking the Kenyan population pou solidarite yo avèk pèp ayisyen an. For their solidarity with the Haitian people. Se vrèman yon opòtinite inik. It's a unique opportunity pou de pèp ki separe pa dè zoseyan. For two people, two nations that are separated by oceans, men lye kanmenm pa listwa, but linked through history, pou yo eksprime solidarite an moman difisil. For them to express their solidarity through difficult times. Nou konnen li, konpatriyòt, peyi a ap travèse yon moman eksesivman difisil. The country is going through very difficult times. Men nou kòmanse deja, nou pran angajman pou nou atake pwoblèm yo de fwon. We already committed to resolve the issues. E an patenarya avèk zanmi nou yo, patnè nou yo, peyi, lòt peyi ami yo. With our friends, countries that are our friends. Nou deside travay ansanm. We've decided to work together pou nou soulaje soufrans pèp ayisyen an. To alleviate the suffering of the Haitian people. Donk, n ap pwofite remèsye tou tout lòt peyi ami yo. We taking this opportunity to thank all the friendly countries ki sipòte inisyativ sa a. That have supported this initiative. Evidaman, efò sa a, l ap antre nan kad vizyon, estrateji, manda. This effort is behind the vision, the strategy, the mandate ke gouvènman tranzisyon an genyen that this transitional government has pou l ramne sekirite nan peyi a, to establish security in the country, pou l pèmèt plis pase 500 000 moun retounen lakay yo, to allow over half a million people to return to their homes, pou l òganize relans peyi a, to relaunch the country, e evidaman pou n avanse vè dè eleksyon le plus tôt que possible. And of course to head towards elections as soon as possible. Mwen gen yon ti mesaj pa kont pou konpatriyòt mwen yo. I have a message to the Haitian people. Pandan lontan, For a long time, yon gwoup ayisyen natif natal a group of Haitians pran plezi yo pou yo demoli zòn yo. Have taken the great pleasure of demolishing the areas. Yo kraze peyi a pak an pak. They have destroyed the country. Yo kraze biznis. They have destroyed businesses. Yo vòlè tout kalite bagay anndan kay moun, They have vandalized homes. Anndan enstitisyon Leta tankou lopital. They have vandalized public institutions such as hospitals. Yo mete dife nan bibliyotèk. They have set libraries on fire. Yo kraze fakilte. They have attacked universities. Nou fè zòn sa yo nan peyi a vin envivab. And they have made these areas unlivable. Nou fè yo tounen lanfè pou manman, papa, pitit. These areas have become hell for mothers and their children. Nou lage dè santèn de milye de moun nan kouri. We have left the hundred thousands of people without a home. Nou lage yo nan mizè. And misery. Nou lage yo nan grangou. And hunger. Nou fè timoun pa ka al lekòl. We are preventing kids from going to school. Popilasyon an pa kapab ankò. The people can no longer endure. Men mwen kwè ke jounen jodi a, But today I strongly believe that nou menm ki responsab brigaday sa a, those who are responsible of this mess, nou menm tou nou pa kapab ankò. You can no longer continue. Mwen sèten ke nou menm tou nou fatige ak lòbèy la. I am very positive that you as well are tired of the mess. Byen ke se nou ki koze lòbèy la. Though you are the ones who have created the mess. Mwen rete kwè ke nou tout jounen jodi a, All of us today, nou vle fè mea culpa nou pou n di Abraham c'est assez. You want to do your mea culpa, your apologies, and say enough is enough. Pèsonn p ap fè m kwè No one is going to make me believe ke tout Ayisyen, zanana kou pengwen, that all Haitians pa ta renmen viv nan peyi kote tout moun ka sikile lib e libè, like to live in a country where they can all move around San kè sote. Without any worries. Konbyen matant nou pèdi? How many aunts have we lost? Konbyen frè nou pèdi? Brothers that we've lost. Konbyen sè nou pèdi? Sisters that we've lost. Konbyen zanmi nou pèdi? Friends that we've lost. Anba konpresyon ensekirite sa a. Through this insecurity. Mwen rete kwè ak tout fòs mwen jounen jodi a. I strongly believe with all my strength today. Ke se moman pou tout moun k ap fè zak briganday. This is the time for all those who are creating chaos, wreaking havoc. Pou yo pran konsyans. For them to become conscious of their actions. Men antretan, However, mwen ka di nou ke Leta sou wout pran responsablite l. I can tell you that the state, the government is taking its responsibility pou l afime tèt li. To affirm itself. E pou l ede moun yo rekòmanse viv e fonksyone nòmalman, kèlkeswa kote yo ye sou peyi a, nan peyi a. And move around their activities freely wherever they may be around the country. N ap ranfòse lapolis nou. We'll reinforce the national police. Nou kreye de gwoup de travay ant lame e lapolis pou nou planifye operasyon. We've created working groups between the army and the police. Nou fè plizyè reyinyon avèk fòs represiv peyi a. We've had several meetings with strategic units of the force. N ap travay avèk lajistis. We are working closely with the Nou rankontre avèk aktè yo. We've met with all the stakeholders. Jodi a, nou kòmanse pale avèk meri yo. And today we started speaking to the mayors. E finalman, maten an, nou wè ke fòs entènasyonal yo la. And at last, the international force, the multinational force is here. Pou yo vin akonpaye nou e sipòte fòs polis nou yo. To accompany us and support our national police. Nou pral kòmanse travay piti piti pou nou reprann peyi nou. We are going to start working slowly to retake the country. San lese frape ak pèsòn kan se pa nesesè. Without major fights, unless it's necessary. Sepandan, mwen pa vle pèsòn gen dout sou objektif la. However, I do not want anyone to doubt our objectives. Leta pral repran chaj. The state will retake power, regain power. Li pral afime otorite l. It will reaffirm its authority. Pou tout moun ka viv san kè sote nan peyi sa. So that all Haitians can live without any worries in this country. M ap mande nou tout pou n mare senti nou. I'm asking you all to stand firm. Pou n pran konsyans ke sa pa ka ret konsa. To realize that it can no longer go this way. Nou dwe pran responsablite nou devan listwa. We have to be responsible in front of history. E nou dwe voye yon lòt imaj de Ayiti. And we have to send a new image of the country of Haiti. Ayiti pa t konsa. Haiti was never this way. E Ayiti pa ka ret konsa. And Haiti cannot stay this way. Ayiti se pou nou tout li ye. Haiti is ours. Fòk nou tout fè jefò, san paspouki. And we all have to make an effort. Pou nou kapab pèmèt ke nou tout ansanm nou rale yon souf. So that we can all breathe. Fòk mekanisyen ka rekòmanse viv. The mechanics must be able to restart their lives. Fòk ti machann, komèsan ak madan sara ka monte desann jan yo pi pito. The street merchants must be able to go around about their business without any worries. Fòk nèg a fanm ka rekòmanse fonksyone san kè kase. Men and women must be able to go about their business without any worries. Fòk lopital ka rekòmanse fonksyone. The hospitals have to resume functioning. Fòk chofè taksi, chofè kamyonèt, fòk yo ka rekòmanse fè ti djòb yo pou yo bay madanm yo ak pitit yo manje. Have to be able to work again in order to feed their families. Jodi a, mwen konnen ke tout moun fatige. Today I know that we're all tired. Ala dous kouri ta dous si pa t janm gen bouke. It would be very fun to run if we were never able to get tired. Men pèp ayisyen an fatige ak sa k ap fèt la. But the Haitian people are tired with what's happening at the moment. E mwen si ke ou menm tou k ap fè banditis lan, ou tout osi fatige. And you, as a bandit, as a gang member, is also tired. Pèp ayisyen, Haitian people, modòd la, se vijilans. The motto is vigilance. Kanpe ak polis nasyonal nou. Stand with your national police. Lame d Ayiti nou. The army. Majistra nou. The mayors. Enstitisyon nou yo. The institutions. San lese frape. Without any force. Pou tout bagay ka rekanpe, pou nou redemare jan nou dwe redemare an. So life can start again. Dans l'ordre et dans la discipline. In order and discipline. Se mesaj sa a m te vle pote pou nou jodi a, a l'occasion de arive zanmi nou, frè nou, du Kenya, ki vin sipòte polis nasyonal la nan efò ke l pral gen pou l deplwaye dans les prochains jours. That we'll have to deploy within the next days. Sans plus tarder, m ap pase lapawòl a envite nou an, ki gen kèlke mo pou nou, epi apre n ap pran kèlke kesyon. Mèsi, Mesye le Premye Minis. Jodi a, gon premye kontenjan ki rive. Nou vle ta renmen konnen, èske gen lòt kontenjan ki prevwa rive nan semèn nan? Epi èske ou kapab pataje kalandriye a avè nou? Toujou sou MMAS lan, se sou sipèvizyon kiyès nan otorite ayisyèn yo pral travay? Epi pandan wikenn nan, Jimmy Cherizier, nan yon mesaj, lanse yon appel au dialogue a ou menm antanke Premye Minis. Est-ce à l'ordre du jour un dialogue avec Jimmy Cherizier? Mèsi. Premyè kesyon yo, se ke wi, nou atann nou, wi, nou atann nou aske kontenjan yo kontinye vini. Evidaman, pou dè kesyon de sekirite, m p ap ba w jou e è, e m sipoze ke w ka konprann poukisa. Dezyèm pati kesyon w nan, akò la defini egzakteman modalite de travay antre fòs kenyan nan e fòs polis la. E sa tou, nou p ap ka antre nan twòp detay ladan l. Kanta twazyèm pwen an, repons lan evidant. Déposer les armes, reconnaître l'autorité de l'État haïtien avant toute autre disposition. D'abord, déposer les armes, reconnaître l'autorité de l'État, epi answit, n ap wè kote nou prale. N ap pran dezyèm kesyon de Associated Press. N ap mande pou jounalis la avanse vè nou, silvouplè. Wi, bonswa. Salon Evens pou Associated Press. E evidaman, wi, evidaman, nou t ap, youn nan kesyon an, se ke, se kòman ke n ap retabli jistis. Paske gen yon pakèt krim odye ki fèt, gon seri de moun jiska prezan la ki lage, èske gon plan pou lajistis reprann? What is the plan to reestablish justice? Mèsi bokou pou kesyon an. Rezoud pwoblèm sekirite a, efektivman, pral mande bokou plis ke fòs represiv. Li mande yon aparèy jidisyè ki fonksyonèl e ke popilasyon peyi a ka kwè ladan l. Se pou sa dayè ke w wè minis de la jistis lan dèyè m la, misye gen yon gwo responsablite pou l travay avèk sistèm lan, pou l vrèman inisye yon refòm apwofondi an ijans pou n kapab gen yon sistèm jidisyè ki ka reponn a aspirasyon peyi a e a moman an. Evidaman, ou konnen ke se pa yè sistèm jidisyè a malad, e sa pral pran nou ti tan pou n fè l rive kote n ta renmen l rive a. Sepandan ke nou pèsiyade nan kad objektif nou bay tèt yo pandan peryòd enterimè la, ke n ap ka avanse trè vit sou ansanm de bagay de baz. Tout bagay depi detansyon prevantiv jiska elimine tout sòt de kòripsyon nan sistèm jidisyè la, an pasan pa tout lòt pwoblèm ke nou konnen sistèm nan genyen depi lontan. Se angajman sa a ke nou pran e ke nou pral travay sou li osi vit ke posib.